Hello, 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 mes beautés, beauté. E konsa m deside rele nou, ok? Beauté. Pa konnen, pa konnen, pa konnen, I don't know. Ok guys, bonjou, bonswa, oubyen bon aprèmidi, sa depan de kilè w ap gade videyo sa. M ap fè ti videyo sa vrèman kout, pou m kapab di tout moun welcome, byenveni sou chanèl YouTube mwen an. Mwen te pran yon advice de Rosemika Silver, si w ap gade sa, bijou, bizou ma chérie. Ou menm ki te di m konsa pou m te ka fè yon chanèl an kreyòl, e mwen panse ke n ap gade pou nou wè. N ap gade pou nou wè kòman nou resevwa lanmou nan chanèl sa. N ap gade pou nou wè kijan chanèl sa ap mache. M ta renmen fè yon videyo pou nou chak jou pou nou kap gade. Abòne sou chanèl sa. Voye l a moun ki rekonèt yo ka abòne tou. Mwen gen 21 an. Mwen etidye sikoloji pou 3 an edmi. So, m gen yon bachelier nan sikoloji e mwen ap viv United States, so nan Amerika. So, m ta renmen fè chanèl sa kapab ri, pran plezi, pale de bagay sikològ. Menm si m poko sikològ vre, m poko sikològ, men m fè plan pou m ka yon sikològ yon jou, konprann? M gen kèk tan lekòl ki rete m toujou, mwen pou mwen kontinye ap travay al lekòl nan bagay sa yo. Sa vle di ke nou ka pale de kilti nou, de kilti lòt moun, de sa k fè nou byen, sa k fè nou mal, kijan nou panse sosyete a ta ye. E nou ka wè kijan vizaj mwen ye la, mwen renmen fè makiyaj anpil anpil. Se tout bagay sa yo ki ap gen sou chanèl sa, sa vle di gen yon bagay pou chak moun. Ositou mwen menm se yon Adventiste du septième jour, ok? Nou pa bezwen vin pou mwen nan kòmantè yo, ok? M mete makiyaj, ok? Ok? Poze nou, poze nou. Ok, m ta renmen pale sou sa tou, ok? So, gen anpil bagay ki pou vini nan chanèl sa, pa bliye abòne. M te soti Ayiti lè m te gen 12 an, sa vle di kreyòl mwen pa, kreyòl mwen bon, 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 men gen kèk mo ki pa tèlman vini fasil, fasil pou m di nou, men m pale bon kreyòl, ou konprann sa m di w la? So, twòp pale anpil, abòne sou chanèl la, ok? Mes beautés, voye videyo sa pou 10 oubyen 15 moun ke w rekonèt. M pale twò vit. Voye videyo sa pou 10 a 15 moun ke ou rekonèt. Epi, bizou, m a wè nan lòt videyo. Bye!